Tout, kèlkeswa kote ou gen chans w ap gade videyo a, se yon plezi pou m rantre lakay ou, nan salon w, nan sal a manje, nan chanm ou, kèlkeswa kote, nan machin, nan travay ou gen chans pou gade videyo sa a, m salye w. E ou menm ki abòne, mwen di w mèsi. Ou menm ki pral abòne, mwen di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, m swete w fè sa kounya la, paske kontni nou yo se kontni k ap ka ede w a kèlkeswa pwoblèm, sitiyasyon ke w ap andire nan vi w. Jodi a nan videyo sa, nou pral pataje avè w 7 bagay ki ka ede w pwogrese. Depi w ap viv, ou aplike 7 bagay sa yo, se 7 bagay ki pral pèmèt ou kapab pwogrese. Lè nou pale de pwogrè a, ou se yon moun ki p ap malad fasil, ou se yon moun ki p ap gen pwoblèm lajan, ou se yon moun ki p ap gen okenn pwoblèm ke yon moun te kapab andire sou tè sa. Men depi w fè 7 bagay sa yo, ou se youn nan moun ki pral viv yon vi ere sou tè sa. Premye bagay la se asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Sa vle di ke ou menm k ap viv, gon ansanm de kesyon fò w poze. Fò w gade pou w wè, kiyès moun ki te kapab fè syèl avèk tè a, zwazo yo, lè n ap gade yon ansanm de bagay ki gen nan nati a, dlo ke w ap bwè a, si n ta vle site sa yo senpleman. Fò w kesyone tèt ou pou di kiyès moun aprè Bondye ki te ka kreye yo? Enben, lè w pa ka jwenn repons la, ou wè yon moun konsa, fòk ou asèpte l. Sa a se premye bagay. Kèlkeswa moun k ap viv la, depi w gen Jezi nan vi w, ou pa ka viv malere. Ou se yon moun k ap toujou beni. Dezyèm bagay, pou viv an bòn sante e viv yon vi ki nòmal, ki agreyab, se asèpte pou soufri. Ok, kèlkeswa moun k ap viv ki pa asèpte pou soufri, ou menm se yon moun ki pral viv yon vi, ou pral di pito ke m pa t la, pito m pa t egziste. Paske pa gen moun k ap viv ki p ap soufri sou tè sa. N ap gade pye bwa yo, yo soufri, animo yo, yo soufri. Ou menm, depi w se yon imen ke w ye, fòk ou asèpte pou w kapab soufri. Twazyèm bagay ou sipoze aplike, rèspèkte kèlkeswa moun ki otou de ou. Li te mèt se yon malere, li te mèt se yon gran nèg, jan nou di tèm yo, li te mèt se yon boujwa, li te mèt se yon moun ki pi piti pase w, rèspèkte moun. Rèspèkte kèlkeswa moun ki otou de ou, rèspèkte moun. Katriyèm bagay ki pral pèmèt ou kapab viv yon vi ere sou tè sa, se asèpte pou travay di, travay. Travay se libète. Pa gade de etid ke w fè, de moun ou ye nan sosyete a, gen travay ou p ap travay, gen travay ou p ap fè. Depi w pa fè l, ou pral yon moun k ap viv yon vi malere. Paske se travay ki kapab ba w tout sa ke w bezwen. Pandan nou rive, nou pral ba w senkyèm nan. Ou menm ki poko abòne, nou swete w fè sa kounya la, imedyatman. W ap jwenn nou sou tout platfòm yo, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Frandy Show. Se sèl mwayen ou kapab ankouraje nou. Lòske w like videyo yo, ou pataje, ou kite yon kòmantè pou nou, lè sa w ap ede nou avanse. Lè sa w di a travay ke n ap fè nan kominote ayisyèn nan, se yon bon travay, ou menm ou bay patisipasyon w. Si w poko fè sa, nou swete w fè sa pandan ti tan sa. Ok, mèsi paske w fin fè l. Nou di w mèsi ankò lòt fwa paske ou abòne avèk nou, ou pataje avèk yon lòt zanmi, ou like videyo a, sa montre ke kòman ke w apresye travay la. Senkyèm bagay pou fè, si w bezwen viv yon vi ki nòmal, pa fè frekantasyon ki pa bon pou ou. Gen frekantasyon ou fè, li pral rann ou soufri pou tout rès vi w nan sosyete a. Se sa k fè mwen di jèn fi oubyen jèn gason, granmoun ou timoun k ap gen chans gade videyo sa, gen frekantasyon pou pa fè. Depi w antre nan fè yo, ou pral soufri pou tout rès vi w. Sizyèm bagay pou fè, kon aprann jere sa ke w gen nan men w, sa k ap antre nan men w, aprann jere. Aprann jere se yon kou sa ye, men ou menm ki pa gen chans pou al swiv kou sa, gras a nou menm nou ap mande w pou aprann jere. Si toutfwa w genyen 100 dola ki rantre nan men w, se pou w jere 100 dola a. Pa gaspiye toudenkou, paske w pa konn le jou a veni kòman sa ap ye. Aprann ekonomize, aprann jere sa ke w genyen an. Dènyè pou n fini, si toutfwa w ta vle viv yon vi ki agreyab, ki nòmal sou tè sa, mete moun ki ka ede w pwogrese nan vi w. Ok? Mete moun ki ka ede w avanse nan vi w. Lè sa w ap gen yon bon fanmi, w ap gen yon bon fwaye, e lè sa ou se yonn nan moun ke moun k ap gade nan sosyete a va pran kòm modèl. Se te Frandy Pierre, zanmi w, ki te pote videyo sa pou ou. Mwen di w babay nan yon lòt videyo. TikTok, YouTube, Facebook, Frandy Show. Abòne, kòmante.